trè souvan kòmsi lè m poste yon bagay, m wè lè w poste yon bagay tou, e de moun kòmsi ap vin fè referans a de moun k ap choute sou nou, sou de bagay. Ou konprann? Pa egzanp, gon nèg ki al non, m pa ka di yon nèg, m sot site non l talè a, m ka site non l ankò, Junior Rigolo, k al nan yon emisyon avèk Yvener, epi misye di, Carel toujou sal. M panse se blag l ap fè. Tande. Enben jisteman, poukisa ou parèt blagè e funny, se son moun ki pa gen anyen pou l wè avè w e ki nan yon nivo ki pi wo pase w. Wè, l tou ba l frap la la. Pou fè blag. Non, paske kisa k pase? Ok, Carel toujou sal. Men, dude, m resevwa yon twofe yè. Se pa pou bèl gason ni pou byen abiye yo ban mwen l. Nèg sa yo t ap pran l sou wi. Pa nan twofe menm. Wi. Ou konprann sa m eseye di w? Wi. So, kounye an, kisa m ka aprann pitit fi m yo? Kisa m ka aprann jèn timoun yo? Wè. Èske se travay pou w jwenn, pou met valè sou sa ke w ap fè, pou w rive yon kote pou pou de pòt louvri pou ou, oubyen se mache frape lestomak ou sou de sibtilite ke tout moun kapab genyen? Wè. Oubyen èske se meyè bagay li ka di pou l atire atansyon sou li? Vwala. Ok, paske kisa k pase? Lè w, bon, anfen, kòman m ta ka di w sa? Mwen menm m pa ka pran sa misye di a pèsonèl. Pou ki rezon? Paske sa pa fè m anyen. Men an menm tan tou, ou reyalize ke nou pran sa kòm abitid pou nou kòmsi choute sou de moun, le fait ke lòt moun ap ri moun sa, ou panse ke se yon viktwa ke w genyen. Alòske at the end of the day, lè m gade kanè bank mwen, sa misye di a pa gen anyen k retire anyen sou li. Lè m gade pitit mwen yo, yo renmen m menm jan. Lè m gade follower m yo, yo rete menm jan. Lè m gade m jwenn, oh, m gon dominasyon, m pral Paris, m pral fè tout afè m, tout afè m ap mache nòmalman. Donk, ou fè on atak gratis, alòske se ta ka petèt okazyon pou ke ou menm ou vann tèt ou e montre kisa ke ou konn fè. Ou jwenn opòtinite pou fè sa, ou pa fè l. Ou pa fè l. Ou pa fè l. Ou gaspiye tan, ann di ke w pran 5 minit nan tan w, oubyen menm si se ta 5 segonn, pou w pale de yon moun ki pa gen anyen pou wè avè w, epi pou w fè yon seri de bagay, epi w ap pale de aparans, de mete rad. Kòmsi, yon egzanp senp, kòmsi sa a pa ka abiye misye pou de jou. E anplis de sa, yo pa ka met bagay sou misye. Brother, ou konprann? Epi gwo zanmi m, I'm sorry for you, brother. Non, non, serye. Paske kisa k pase? Kisa k pase? Tande, tande, tande. Sa, m pa gen store ki vann yo non ki ban mwen. Yo voye l ba ou an eksklizivite. Men kounye a, men misye gen moun k ap abiye l. Oh. Sa vle di, ou s on mò ou pa konn pri dra. Epi w ap fè dyòlè pou dra. Men klè s on bagay, brother. M konn moun yo pral pran sa pou pale anpil, but ou s on mò ou pa konn pri dra. Ok? Epi w ap fè dyòlè pou dra. Pou dra. Fè dyòlè pou sa w konnen. Ou mouri deja dayè. Tande, brother, e sa m toujou di w nèg. On egzanp senp. Nou menm jisteman ki mete kòb nou nan materyèl, eksetera. Ou vin la chaje e bagay. M wè lòt jou ou t ap di, ou sonnen yon lòt jan, men kòman ou pral sonnen, eksetera. Ou wè bagay. Men, by the way, ou pa santi w ap sonnen yon lòt jan? M sonnen, m ap sonnen yon lòt jan. Men, m panse se te sa k te fè l, paske m trik sa pou m fè l fè l tou. Non, sa pa ka fè l nan nivo sa. Li fè l, men pa nan nivo sa. Ah, ok. Kite, paske kite m di w. Poukisa, jisteman, ou eseye al sonnen yon lòt jan? Ou pa konprann sa m ap, kite, ann nou kite la pou n fè, ki nesesite m gen? Anyen. Poukisa w met limyè sou ou? Poukisa jisteman ou achte yon ekipman ki ka pèmèt ou vwayaje pi lejè? Alòske ou te ka petèt achte yon ekipman nan yon mwa, epi w reyalize kèt, m bezwen 2 malèt pou m pote l, men yon nouvo ekipman vini la, l pèmèt li ka antre nan carry-on mwen, kite m achte l. Se pa ke w pral revann lòt ekipman, m chaje ekipman miksè ki antase lakay mwen wi. Donk, lè w fè sa, ou fè l pa rapò a yon sousi paske ou mete valè sou sa ke w ap fè a. Yon moun pa ka di w pa sonnen byen, yon moun pa ka di w pa look good. Donk, ou gon valè, ou gon sousi. Se tankou se yon atis, yon pèfeksyonis k ap swanye travay li. Travay li, wi. Donk, kounye a, On moun ka panse ke, ah, misye se nan gadjèt li depanse lajan l, men se gadjèt yo ki pèmèt ke mwen fè travay mwen pi byen pou ke mwen menm mwen swanye l. Donk kounye a, kisa k pi enpòtan? Kòb ke w achte ekipman sa pou fè w sonnen pi byen an, li ta kapab achte yon bèl kostim, brother. E konbyen kòb sa vann? Non, sa vann 1800 dola. 1800 dola. Ou t ap achte plizyè de ces petits costumes oubyen ou te ka petèt fè yon depo pou, oubyen, ou whatever sa w ta ka fè. Wi, byen si, byen si. Men kounye a, ou mete 1800 dola nan yon bagay, epi yon nèg pral di w, ah, misye se ti mayo sa sèlman ki sou li. Kounye a. Ou gon chwa, nou gon chwa. Non, men tande, èske moun k ap swiv ou yo, se ti mayo a k ap fè travay la e k ap mete kalite sou sa ke w ap fè a, oubyen ekipman sa a k ap fè w sonnen byen pou ke moun yo, lè y ap tande w, yo tande l de fason agreyab? Donk kounye a, on nèg k ap jije w, li pa ka jije w sou sa k nan pye w. M konn al fè, bon, m konn al fè emisyon sandal mwen nan pye m, paske pye m pa parèt, ou gen ti sandal nan pye w. Moun yo pa konnen ke w gen sandal nan pye w. Moun yo pa, se pa sa yo bezwen. Sandal ki nan pye m la, e? Se pa sa yo bezwen. Si m vle m te ka met, se te lòt animatè l t ap mete pye l anlè. Paske kisa k pase? Paske sandal la bèl. Vwala. Lòt animatè t ap met pye l anlè. Moun yo bezwen ke, moun yo bezwen ke èske Guy Wewe ap la on time? Èske l ap toujou kontinye pote pwodui ke l ap pote a de kalite? That's what matters. Wè, wè, wè. So, se menm jan, moun ki nan kwizin nan, chalè, l ap pran chalè dife a, men se li menm k ap ba w bon manje a. Kounye a, w al nan restoran an, se pou, kòman, èske chèf la klimatize dèyè a, w ale oubyen pou bon manje a? Donk, gon chwa pou fè. M pa ankouraje moun mache sal oubyen konpòte yo nenpòt ki jan san pwoblèm. Men sa m ap eseye eksplike tout moun, se ke travay ke w ap fè a, fò w fokis sou li. Paske jan m di w lan, Guy Wewe te ka chwazi kenbe 1800 dola l fè nenpòt ki bagay avè l nan moman di sa la. Ki pa t menm bezwen nan koze achte rad. Men li envesti l pou l pèmèt ke li sonnen pi byen. Ou pa konprann non. Se pa, e pa parèt pi byen non, paske se nan live Facebook ou ye. Ou eseye sonnen pi byen. Donk, tou sa, brother, se de konsepsyon ke m panse ke jèn ki ap evolye nan kèlkeswa sektè ta sipoze konprann. Nou pa kab vann lajenès sa a tou. Nou pa kab vann lajenès. Alò, m panse ke, bon, pèsonèlman, m panse se yon blag Rigolo fè. Non, men m pa pran l pèsonèl. M pa pran l pèsonèl, ou wè m ap choute sou li de tanzantan. M panse se yon blag li fè. Non, men gon reyalite ou di nan. M tèlman choute sou misye, m pa choute sou, m ap fè blag sou misye tou. Pa egzanp, m ap bay misye defi ke mwen menm, Carel, m ap desann sot Pòtoprens. M ap sot Petyonvil. Desann. Sa di wi, m gentan wè l wi. Desann sou Dèlma. Pye atè, epi li menm mwen vle l desann pou m pa met anyen nan tèt li. Waw! Sa l gen nan tèt? Pou tèt li pa mare, pou l pa met kaskèt nan tèt li. Pou l pa makiye tou? Wi, nan ansanm n ap fè l. N ap, wi, pou l pa makiye, pou l pa met poud, pou l pa pase krèm, anyen. Epi ansanm, n ap, n ap, n ap ansanm apye, n ap desann sot Petyonvil, n ap pase nan mache Petyonvil la, epi pou n al, pou n Dèlma. Poukisa tout Ou wè Rigolo, ou bat kò twòp menn. Li mèt abiye, li tande, li tande, li mèt abiye, li li tande, li mèt abiye pou tout kòb li, mwen menm map gen on ti jean, on ti mayo nwa sou mwen. Mezanmi, gade on kout pik. Pa gen pwoblèm. Carel te mare sa pou misye. Non, tande, m pa gen pwoblèm. Nap, m wè, bon, wap live, Guy Wewe ap live. Nap fè live la soti mache Sen Jan Bosko. Rive e Delma 83. N ap mache nan lari a bay sa yo pou n rankontre fanatik nou. Pou n rankontre fanatik nou. Ou konprann yes. Ou konprann dayè ou pi popilè pase m, ou gen plis moun dèyè w pase m, ou se pi gwo animatè televizyon nan peyi a, so ann fè l. Waw gade w, by the way m konn Rigolo kontan kote li a paske. Y ap pale de li, li renmen sa. Li renmen lè moun ap pale de li. Li pral tèks, li pral tèks mwen la wi. Li tèks mwen apre sa wi. Wi, wi, wi. M pa reponn li. Men. Sèl sa w di ki enpòtan, se ke misye gaspiye yon tan pou l te vann yon bagay li konn vann. Men, men jan m di w la, m ta renmen, e, ann fè ti bagay sa. Kòmsi, tèt lib, ou konprann? Oubyen ann al benyen nan pisin, tèt nou konsa. Oh! Kòman w konprann yon nèg ap al benyen nan pisin ak kaskèt nan tèt li, menn? Ou wè misye ap fè bagay sa? Men misye gon yon moun ki voye yon klip pou mwen, misye fè yon emisyon avèk kiyès? Se t avèk Suzana non m pa konn, wi Suzana Sans Peur. Misye nan pisin frè m epi gwo kaskèt li nan tèt li wi. Sa k pase la? Nèg yo gon bagay nan tèt yo menn, sèvèl yo kòmsi kòmanse griye bagay la parèt deyò. M pa konnen, bon de sa m konnen mwen menm. Kòmsi, ki, tande, si se chòv w ap chòv, kisa, ki mal ki genyen pou nèg chòv? Valè moun ki chòv. Gon ti maladi nèg konn gen nan tèt, sa vle di se li. M pa konn sa l genyen nan tèt. Men ou ka reyalize misye trè malen, misye gen cheve ki parèt dèyè la, pou fè moun konprann li gen cheve nan tèt li. Li pa gen cheve. Misye te dye don lè, bon poukisa l pa ka, poukisa l pa ka met. Li pa t dye, se te bagay li te mare alonj. Li fè 24 èdtan l koupe yo. Enben, enben, si w te dye brother, poukisa w al nan pisin avèk kasket nan tèt ou? Kisa w nèg gen nan cheve l ke l anpeche k mouye nan pisin? Refleksyon m ap fè. M pa ka reflechi sou sa non baz. Ok, men, an pasan, se pa blag m ap fè non. M ap pale de fè, de bagay serye. Si misye vle pran yo pèsonèl, l ap fè yo. Si l vle fè ti bagay la, jan m di w lan, ansanm, mwen menm avè l, e n ap soti nan Sen Jan Bosko, m ap jan m ye a, jan m konn abiye tou sal la, epi li menm, mwen just vle l retire, e pa mare tèt, pa met kaskèt. Pa mare tèt, pa met kaskèt. Ou konn si misye pral nan, kòmsi misye pral pi gwo kote nan mond lan la nan moman, epi yo ta di, ou pa ka mare tèt ou, ou pa ka met kaskèt. Misye pa prale? Misye pa prale. Li konn kale tèt li wi. Pito l kale tèt li. Li te konn fè sa lè l ap imite Sweet Micky, bagay sa yo nan videyo yo. Men sa, il fut un temps. Oh! Tande, depi kilè l pa, tande, Sweet Micky pa prezidan depi plis ke 2 zan la kounye a. Ah! Rigolo m pa konnen men carel ap frape w fò la. Et si ça arrive maintenant que Rigolo enlève. Rigolo, et si ça arrive maintenant ou soti san makiyaj. Mezanmi bon, antouka.